Ok. Zanmi entènot yo, gran bonjou, yon gran bonswa pou nou tout. Jodi an se mèkredi 24 me 2023. Emisyon pa w lan, emisyon lajenès, jenès peyi an, ki sa ki an Ayiti, an dyaspora. Emisyon pa nou an ki se lajenès an granmoun, rantre lakay nou. Salitasyon avèk tout staff JL Magazine. Salitasyon avèk Mesye Junior ki nan teknik lan. Salitasyon avèk tout fanmi li. Salitasyon avèk PDG nou, Westè Jean Baptiste, avèk fanmi li. E salitasyon avèk staff Intimité Divine nan ki te la ansanm avèk nou menm. Midi pase de kèlke minit pou 2 zè, jis ki t ap louwe ansanm avèk zanmi entènot yo. E kòm JL Magazine se yon fanmi, tout emisyon ki fèt la, gon koneksyon ki fèt ant nou tout. Mwen tou pwofite avan menm ke m kòmanse emisyon pa m nan, ki se Lajenès an Granmoun, pou m sipliye nan non JL Magazine pou m mande eskiz avèk zanmi entènot ki t ap swiv live la. Poukisa? Se paske akoz de tan, dènye moman sa a ki pa fin twò nòmal, te vin jwenn ke te gen yon koupi, m te kapab di, nan twazyèm ranje emisyon an, emisyon Intimité Divine nan. Kidonk, ant inè edmi konsa, epi kominikasyon an te koupe via avèk entènèt la. Nou prezante eskiz devan ou menm zanmi entènot paske n ap travay pou ou menm, ou konprann? JL Magazine se ou menm, nou ankò an vi se gras a ou menm. E sa koz ke nou di ou mèsi a chak fwa ke nou fè yon emisyon ou jèm li, ou kòmante l, ou pataje l, e nou ki pou di w, zanmi entènot, a ki pwen ke sa fè nou plezi. Avan menm ke n kòmanse live lan, emisyon an, ou menm ki deja rejwenn nou, kòm dabitid, ou te mèt di nou ki kote ke ou branche nou, e se ap yon plezi pou nou menm pou nou salye w, e salye blòk zòn kote ou ye a nan non w, antanke zanmi fidèl entènot, ou menm k ap swiv emisyon Lajenès an Granmoun. Avan menm ke nou pran premye poz mizikal lan, voye nou pataje live lan, zanmi pa m. Wa kòmante l, wa jèm li, avèk sa ke ou ankouraje nou plis nan travay lan paske nou pa mande w plis ke sa, se sa sèlman ke nou mande w. N ap pran premye poz mizikal nou avèk mizik Sovaj Blòk, n ap gade istwa peyi n. M vle w swiv, tande mizik lan. Se pa pou san rezon ke m pran mizik sa pou m te kapab di fè emisyon pa m nan, fè emisyon lajenès. E m santi ke pawòl ki ap di nan mizik yo, yo vrèman fò. M ap mande kote mesye sa yo te jwenn enspirasyon pou fè yon tèl mizik. Dè jèn ki soti nan katye popilè, mesye, salitasyon a nou menm. N ap pran premye poz lan, lajenès an granmoun, pim pim pim. Jan m di nou menm ki deja nan live lan, fè nou konn sa. Se ap yon plezi pou nou salye w. E ou menm ki konnen ke depi lè a rive, ke w rejwenn nou lendi, mèkredi, vandredi, 4 è pou 5 è, nan emisyon pa w lan ki se Lajenès an Granmoun. Nan prezantasyon an, se mwen menm sèvitè w, Siméon Jean Ronald, e pwodiksyon an pa ni non, pwodiksyon pa ni youn ni lòt ke JL Magazine. Sovaj, atis. Sovaj, atis san resi. Lè m ap gade istwa peyi mwen, kote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi m, sansib bout yo fin peri. Nou pa kri ankadreman epi tou fèb ya fin kriye. Pa ban dlo pou nou fleri, kòman fè pou n pa ka peri? Se yon fyète pou yo wè n pa priye, n ap kite peyi. Lè w gade istwa peyi mwen. Kote natirèl yo fin peri vre. Lè m ap vini, m ap vini strong, men m ap gad peyi m ki prale. Lè w ap vini, pa vini wrong, si w pa vle ale tèt mare. Nou se black, e si m ta di w jamè pa konn si w ap kwè m, frè m. Si w fè lagè a, se paske w bezwen lapè a, kwè m. Ou t ap pale de bon, kounye w pale de lèd, ou t ap pale de fòs, kounye w pale de èd, sa se zafè a yo. Viv Ayiti, depi w se black, nigga, egziste, pa kouri poze blòk, si palmantè a fò l fè baz li. Gade istwa peyi mwen. Kote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi m, sansib bout yo fin peri. Nou pa kri ankadreman epi tou fèb ya fin kriye. Pa ban dlo pou nou fleri, kòman fè pou n pa ka peri? Se yon fyète pou yo wè n pa priye, n ap kite peyi nou. Istwa peyi m tris, kout manchèt nan tout sans sikatris, kidnapin fè machann yo pè desann al vann lavil, menm polis pou li pwoteje w men fòk ou ka sèvi l, konstwi lekòl prive pandan y ap bay zam nan geto gratis, vann moniman istorik. istorik, pa konn istwa Ipolit, se gras a defile ki fè n jwenn kò anperè Desalin. Endijèn yo pran lari, fè wout yo pa fè ravin, koz Matisan bloke lè tan mare depi l fon ti lapli. Istwa peyi m enjistis, mare vant manman pitit, twòp ti jèn mouri nan men lapolis pou move figi. Gouvènman pa met estrikti, chaje moun pa gen biznis, yo panse w al vòlè pou yo ka pase w alo lapolis. M ap gade istwa peyi mwen, sa mal. Jèn yo tou fèt yo vle pou peyi m se sa bad. Istwa peyi m nan still fraka, moun ap viv sou fatra. Lavi chè, ensekirite ka bay pèp bata. Tout mal fèt pa konn bat, bal son jan istwa. Jèn yo pito manje blan san panse pou pwodui lakay. Lè m ap gade istwa peyi mwen, kote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi n, sansi bouch yo fin peri n, yo pa kriye an ka depan epi toufe y ap fin keyi n. Pa konn jan pou yo fleri, kòman fè pou n pa kanpe pye n. Se yon fyète pou yo, e pa pou jèn ap kite peyi nou. Lè m gade kijan peyi m ap degringole, ta pran tout eli yo nèt ta depekole. Toujou nou pwopagann pou ta dekole. Ti kle moute, ti kle desann, nou rete kole. Konstate jandan mòn yo kale, tout pyebwa yo koupe, ewozyon asire. Abitan yo pa vle plante, toujou nou fè yon sèl kote, anndan Pòtoprens site. Vin fè kidnapin, vòlè, kadejak, pye. Rantre desann vin vann dlo yo ye. Lè m rele l Sen Michèl Akanj. Pou gen mòn nan leta, pou gen mòn nan mitan. Sa fè mwen mal, mezanmi, sa fè mwen mal. Pou sa m ap tande, mwen si kè m ta fè nou mal. Mwen tèlman mal, yo fè n aji kou animal. Yo fè n kanibal lakay sa k bon tout parèt bal. Sa fè mwen mal, mezanmi, sa fè mwen mal, o. Pou sa m ap tande, mwen si kè m pa fè nou mal. Nou tèlman mal, yo fè n aji kou animal, o. Yo fè n kanibal lakay sa k bon tout parèt bal. Lè m ap gade istwa peyi mwen, tout kote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi n, sansi bouch yo fin peri n, yo pa kriye an ka depan epi toufe y ap fin keyi n. Pa konn jan pou nou fleri, kòman fè pou n pa kanpe pye n. Se yon fyète pou yo, e pa pou jèn ap kite peyi nou. Sovaj, Matisan son mizik. Ankò salitasyon ak ou menm zanmi entènot. E jan ke m di w, emisyon pa w la rive lakay ou, Lajenès an Granmoun, yon emisyon sosyo-kiltirèl politik ki pase lendi, mèkredi, vandredi sou paj Facebook JL Magazine. Ou menm ki deja kòmanse, ou menm ki deja rejwenn nou nan emisyon an, w ap fè nou pa nan kòmantè e se ap yon plezi mwen menm pèsonèlman pou m kapab salye w zanmi entènot. Lajenès an Granmoun, pim pim pim. Istwa peyi mwen, kote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi n, sansi bouch yo fin peri n, yo pa kriye an ka depan epi toufe y ap fin keyi n. Pa konn jan pou nou fleri, kòman fè pou n pa kanpe pye n. Se yon fyète pou yo, e pa pou jèn ap kite peyi nou. Gade istwa peyi mwen, kote natirèl yo fin peri vre. Yo, lè m ap vini, m ap vini strong, men m ap gad peyi m ki pwale. Lè w ap vini, pa vini wrong, si w pa vle ale tèt mare. Nou se black, e si m ta di w jamè pa konn si w ap kwè m, frè m. Si w fè lagè a, se paske w bezwen lapè a, kwè m. Ou t ap pale de bon, kounye w pale de èd. Ou t ap pale de fòs, kounye w pale de èd, sa se zafè a yo. Viv Ayiti, debou se black, negre si pa kouri poze blòk, si palmantè a fò l fè baz li. Gade istwa peyi mwen. Kote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi n, sansi bouch yo fin peri n, yo pa kriye an ka depan epi toufe y ap fin keyi n. Pa konn jan pou nou fleri, kòman fè pou n pa kanpe pye n. Se yon fyète pou yo, e pa pou jèn ap kite peyi nou. Istwa peyi n kriz, kout manchèt nan do san sikatris, kidnapin fè machann yo pè desann al vann lavil, menm polis pou li pwoteje w men fòk ou kase fil. Konstwi lekòl prive pandan y ap bay zam nan geto gratis, vann moniman istorik, pa konn istwa Ipolit, se gras a defile ki fè n jwenn kò anperè Desalin. Endijèn yo pran lari, fè wout yo pa fè ravin, koz Matisan bloke lè tan mare depi l fon ti lapli. Istwa peyi m enjistis, mare vant manman pitit, twòp ti jèn mouri nan men lapolis pou move figi. Salitasyon espesyal avèk Optimum Clinic ki chita nan adrès sa ki se Dèlma 40A. Ou menm ki bezwen yon tchekòp, yon fwa ke ou rive nan Dèlma 40A, nenpòt timoun kapab montre w ki kote ke klinik sa ye, klinik moman, klinik lajenès lan, Optimum Clinic. Lajenès ak granmoun, pim pim pim. Ou ka pase di lendi. au vendredi nan Optimum Clinic pou kapab al konsilte, pou kapab al konnen kòman eta sante w ye. Salitasyon avèk staff Optimum Clinic lan, nan non emisyon Lajenès an Granmoun e nan non JL Magazine. Pa gen biznis, yo fòse w al vòlè pou yo ka pase w alo lapolis. Gade istwa peyi mwen, sa mal. Jan yo tou fè yo vle. Bon, nou fè dega la, wi. Sa bad. Istwa peyi m nan stil fraka, moun avèk sou fatra. Lavi chè, ensekirite ka bay bèl plaka. Te kraze pa konn plan, pa nan son jan istwa. Yo pito manje blan san panse pou pwodui traka. Lè m ap gade istwa peyi mwen. Pwodui natirèl yo fin peri vre. Salitasyon spesyal, salitasyon spesyal a ma cousine, ti cheri doudou m nan, ou nan kè kouzen w, Mika Love Lucie, salitasyon avèk Mika Love Eugène, ma cousine chérie, ki ap tande m du côté de Carrefour. Salitasyon avèk ou menm Mika, salitasyon avèk Edno Guericin, salitasyon avèk Philistin Jordany, mon cousin, la jeunesse an granmoun, pim pim pim. Sauvage, Matisan son resi. N ap kòmanse avèk 4 è 15 minit. Ou menm zanmi entènot ki deja la, fè nou pa w sou fason ke pou n kapab salye w. Lajenès an granmoun, pim pim pim. Lè m ap gade istwa peyi mwen. Pwodui natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi m, sansi bous yo fin peri, yo pa kriye gade man epi tou fèt ya fin kiye m pa ban tan pou nou fleri kòman fè pou n pa kanpe pi s on fyète pou yo wè n pa pi jèn ap kite peyi nou gade istwa peyi mwen. Pwodui natirèl yo fin peri vre. Yo, lè m ap vini, m ap vini strong, men m ap gad peyi m ki prale. Lè w ap vini, pa vini wrong, si w pa vle ale tèt mare. Nou se black, e si m ta di w jamè pa konn si w ap kwè m, frè m. Si w fè lagè a, se paske w bezwen lapè a, kwè m. Ou t ap pale de bo, kounye w pale de lèd, ou t ap pale de fòs, kounye w pale de èd, sa se zafè a yo. Viv Ayiti, debou se black, nigga, zizi, pa kouri poze blòk, si palmantè a fò l fè baz li. Gade istwa peyi mwen. Pwodui natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi m, sansi bous yo fin peri, yo pa kriye gade man epi tou fèt ya fin kiye m pa ban tan pou nou fleri kòman fè pou n pa kanpe pi s on fyète pou yo wè n pa pi jèn ap kite peyi nou. Istwa peyi m tris, kout manchèt nan do san sikat. Salutations spéciales avec Anaïka Pierre, ma cousine chérie, mon amour de moi, ki di m li branche depi Miami. Salutations à vous menm Anaïka chérie, salutations avèk kouzin ou, kouzin mwen, kouzin, salutations avèk kouzin ou, manmi w, la jeunesse an granmoun, pim pim pim. Mèsi Tayo pou tout sipò. Kriz kidnapin fè machann yo pè desann al vann lavil. Menm polis pou li pwoteje w men fòk ou kase vil. Konstwi lekòl prive pandan y ap bay zam nan geto gratis. Bann moniman pa konn istwa Ipolit. Se gras a defile ki fè n jwenn kò anperè Desalin. Endijèn yo pran lari, fè wout yo pa fè ravin. Koz Matisan bloke lè tan mare depi l fon ti lapli. Istwa peyi m enjistis, mare vant manman pitit. Twòp ti jèn mouri nan men lapolis pou move figi. Gouvènman pa menm estrikti, chaje moun pa gen biznis. Yo fòse w al vòlè pou yo ka pase w alo lapolis. Lè m ap gade istwa peyi mwen, sa mal. Jan yo tou fè. M ap kòmanse emisyon an a 4 è 15 minit zanmi entènot. Li 4 è 13 minit, m rete 2 minit. E ou menm ki deja rejwenn nou, jan ke m di w, fè m part de sa menm jan avèk Anaïka Pierre nan kòmantè, de fason ke m kapab salye w kote ke w ye a. Lajenès an granmoun, pim pim pim. Stil fraka, moun ap viv sou fatra. Lavi chè, ensekirite ka bay pèp para. Te mal fèt pa konn dwa, pa nan son jan istwa. Yo pito manje blan san panse pou pwodui traka. Lè m ap gade istwa peyi mwen. Pwodui natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi m, sansi bous yo fin peri, yo pa kriye gade man epi tou fèt ya fin kiye m pa ban tan pou nou fleri kòman fè pou n pa kanpe pi s on fyète pou yo wè n pa pi jèn ap kite peyi nou. Gade kijan peyi m ap degringole, ta pran tout eli yo nèt ap depekole. Tout jou nou pwopagann pou ta dekole. Ti kle moute, ti kle desann, nou rete kole. Konstate jan djan mòn yo kale, tout pyebwa yo koupe, ewozyon asire. Abitan yo pa vle plante, toujou nou fè yon sèl kote, anndan Pòtoprens site, vil fè kidnape. Gen anpil vòlè, gade jan kè bliye. Nan tèt mòn yo, lè dlo desann, pi dòmi yo pa ka resansi tout sa pou blan te desann vin vann nou. Yo rele m rele Sen Michèl Akanj, gen mòn nan leta pou gen mòn nan mitan. Sa fè mwen mal mezanmi, sa fè mwen mal. Ok, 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 zanmi entènot. Ankò yon gran bonswa avèk ou menm. Yon gwo bonjou tou avèk ou menm, sa pral depan de kote ke ou branche nou an. E nou di w deja mèsi. Mèsi pou sipò ou. Mèsi pou tout sa ke ou fè pou mwen menm, Siméon Jean Ronald. E mèsi tou pou tout sa ke ou fè pou JL Magazine. E san pou kache, mwen kontan. A chak fwa oubyen a chak jou, lè sa rive pou m kapab rankontre avèk ou menm, pou m kapab fè ti bat bouch la ansanm avèk ou menm, se toujou avèk yon jwa nan kè m, paske mwen renmen sa ke m ap fè an, konprann, mwen renmen sa ke m ap fè an, e sa ki, sa ki m te kapab di ki priyorite m, sa ki fè kè m kontan, menm jan avèk JL Magazine, PDG nou, Wesner Jean Baptiste, se pa yon kesyon de kantite, konprann, ki priyorize nou menm nan JL Magazine. Sa ki priyorize nou, sitou emisyon Lajenès ak Granmoun, se kalite a. Konprann? Sa vle di ke yon emisyon gen dwa ap fè, gen prè de 10 000 moun ki branche l, tou sa. Bon, kòm se rezo sosyo, mwen kapab di wi se sipè. Men mwen menm, sa ki enterese m se lè m ap fè emisyon an, gen 10 moun ki swiv mwen, oubyen gen 20 moun ki swiv mwen, nan 20 moun sa ki swiv mwen an, se 10 moun ki kapab prale prè de 100 moun, 200 moun dèyè, kidonk se 10 lidè, 10 moun ki kapab enpoze yo pawòl yo, enpoze filozofi ki ap vann nan emisyon Lajenès ak Granmoun. Sa ke nou te kapab di, nou ap bay kòm pawòl, sa ke n ap bay kòm valè, misyon nou, objektif nou, kidonk se sa ki enterese nou. Sa vle di se ke menm lè se ta 10 moun ki ap swiv emisyon m nan, Lajenès ak Granmoun, sa fè m plezi. Poukisa? Paske m konnen gen 10 oubyen 15 oubyen gen 20 lidè ki ap swiv mwen, e 10, 15 moun sa yo, se 10, 15 moun ki kapab touche 10 oubyen 15, 20 lòt moun ankò. Ou konprann? Oubyen 1000 moun tou. Sa se sa mwen menm m fikse kòm objektif. Se sa ke mwen menm m panse. E se sa ke mwen menm mwen vle. Mwen vle ke se pa pale pou m pale. Ou konprann sa m di w lan? Men nan pale n ap pale an, kidonk genyen de bagay ou kenbe. Konprann? Sa vle di ke se atravè de sa m pral wè ke travay m ap fè an, ki enpòtans ke l genyen, travay ke m ap fè an, kòman ke li rive sou ou menm, tou sa. E se toujou yon plezi pou mwen pou m salye tout moun ki branche nou nan kat kwen peyi a, moun ki branche nou nan depatman Sant, moun ki branche nou nan depatman Nip, lakay mwen, e moun ki branche nou nan Sid, Sidès, moun ki branche nou nan Latibonit, lajenès peyi a, enpe patou, sitou sila yo ki nan dyaspora, se yon plezi pou mwen menm pou m salye w. Mwen salye kondisip mwen, Tonton Jean Max. Mwen salye nou tout, Kerby Lefebvre, afè pa m pou toutan, e se yon plezi pou mwen pou m pote pou nou emisyon sa, pou n fè ti bat bouch nou, paske nou konn trè byen ke travay nou an, nou pa ka lage l, paske si n pa fè l, kiyès ki pral fè l nan plas nou? Nou konprann? Paske n ap gade peyi an, Ayiti, fason ke l ap fonksyone la, enpresyon ke jenès la pa gen moun ki pou enfliyanse l ase. Ou konprann? Ou vin ap jwi, ou vin ap viv nan yon sosyete kote ke ou ka jwenn moun swiv ou, oubyen tou ou ka jwenn moun ap gonfle dèyè travay ou. Anpil dè fwa se lè ke moun nan wè ke gon bagay l ap defann. Ou konprann? Gon bagay l ap defann kidonk, oubyen tou w ap viv nan yon sosyete tou kote ke moun nan tèlman enfliyanse pa sa ki negatif. Sa vle di ke si ou menm ou vini, e sitou si se malere ou ye, pitit sòyèt ou ye, ou pa t gentan gen, lè moun nan wè w vin fè emisyon an, oubyen lè moun nan vin wè w, ou p ap pote yon mesaj, ou pa gen yon ka ofri l an retou, ou konprann sa m di w la, sa vle di ke moun nan toujou pa enterese sa ke w ap fè a. E se di wi zanmi entènot sa ke m ap di w la. Se vrèman di. Ou konprann? Lè m di vrèman di la, pou sosyete ayisyèn nan, jan l ap fonksyone. Ou konprann? Ou ka sezi wè yon moun la vini, avèk X, Y bagay sa ou wè, ou wè m te kapab di l ap prezante, l ap fè valwa kisa ke l vin gen, kisa ke l genyen, tèl oubyen tèl bagay. W ap jwenn yon gwoup de moun kouvri l. Ou konprann? E yon lòt ki vini li menm san anyen, w ap sezi wè ke li p ap genyen menm, bon, li p ap gen apresyasyon, li p ap gen anyen menm. Poukisa? Paske sosyete nou an, ayisyèn nan, yo pa valorize valè. Konprann? Moun yo wè ki gen valè. E sa k koz ke m toujou di konsa ke se yon batay ki genyen. Si anpil dè fwa, w ap kritike yon bagay k ap fèt kòmkwa pou ou menm ki negatif, ki pa gen okenn etik moral ladan l, oubyen yon moun k ap fè emisyon sesi sela, ou menm ou di, bon, ki emisyon misye ap fè la? Li pa menm sesi. Yon moun yo pran rezo sosyo pou yo fè dis, pou yo fè dat, pou yo fè yon dal bagay makak, men pa gen anyen pou enstriktif. Men ou menm tou, si pandan ou vire kò w sou rezo a, ou wè yon emisyon k ap fèt, kote ke ou santi tankou yon emisyon tankou Intimité Divine, mezanmi, se pa moun nan pou ta di nou menm. Ou konprann? Pou ta pataje emisyon Intimité Divine. Oubyen tou, si pandan yon emisyon ap fèt, gon bagay ou pa renmen nan emisyon an, nou menm nan GL Magazine, nou trè ouvè o kritik. Donk ou kapab tankou di men tèl kritik ou pote pou emisyon an. Ebyen, fè l anba kòmantè an tou. Ou konprann? Se yon fason nou menm, n ap jis pwochèn emisyon k ap vini, n ap aranje nou pou l pa kontinye menm jan. Ou konprann? Se konsa, zanmi entènot, paske nou ap travay pou ou menm. Deja nou di mèsi avèk ou menm. Paske san ou menm, nou pa t ap rive kote ke nou ye an la, apeprè de 3 mwa, mwa mas, avril, me, n ap fè emisyon an, pou nou menm gon feedback ase pozitif ki rive sou nou menm, paske nou jwenn moun, non sèlman ki apresye JL Magazine, men ki apresye emisyon ke nou fè yo, epi se toujou kouraj pou nou menm, pou nou kontinye vin la, pou nou travay pou ou menm, pou nou pote emisyon pou ou menm. Salitasyon avèk Maka Eugène ki di, sa k gen la vye frè, nou la Maka Eugène, nou la, mèsi brother pam, nou la, n ap kenbe, n ap lite. Men ke nou swa pandan semèn yo m pa t tande w Maka Eugène, mon cousin, salitasyon a ou menm, e salitasyon a tout lòt moun. Nan emisyon pa m nan, sa fè m plezi, e paske youn nan premye fan mwen genyen se fanmi m. Ou konprann? Wa sezi wè sa, youn nan premye fan mwen genyen se fanmi m. M chaje a kouzin, m chaje a kouzen, m chaje a kouzin paske kote nou soti an Savo a, monchè, fanmi nou anpil. Ou konprann? Kote nou soti an Savo a. Anpil, anpil, anpil. La famille Deogène, depi w rive an Savo, ou pa ka pa jwenn moun sa yo. La famille Deogène, la famille Chéri, konprann moun sa yo trè trè koni an Savo. Depi w rive an Savo, ou pa ka pa jwenn moun sa yo. Tout fanmi m toujou jwenn mwen. E sa koz m toujou ap salye yo. La jenès an granmoun. La jenès an granmoun. Pim, pim, pim. Ok. Tèlman gen bagay pou n ta pale nan la Repiblik, zanmi entènot. E m panse ke menm lè ke m ta pran prè de 2 zè tan pou m ta fè emisyon, li p ap sifi paske nou tèlman gen bagay pou nou ta di. Paske nan emisyon lendi an, m t ap pale w de vyolans ki ap fèt. Men vyolans ki ap fèt lan, m te plis tankou aksantye m sou yon ti bat bouch avèk frè konpatriyòt polisye nou yo. Apre sa tou, nou te fè yon ti bat bouch tou sou avèk mesye bandi yo. Ki se de frè osi, menm si se de frè osi, ki se de Ayisyen, konprann, ki ap viv sou menm teritwa ansanm avèk nou menm. Sa vle di ke se konsa sa ye zanmi entènot. Men, jodi an, konsyans mwen, oubyen konsyans yon lòt moun, yon responsab, mwen ta mande jij sa ki lakay nou an. Paske yo toujou di m konsa ke, yo toujou aprann mwen ke youn nan pi gwo jij ke w genyen se konsyans ou. Poukisa? Se li menm, lè w fin fè yon aksyon, sitou ki negatif, si w pa gen ti kras sa ki se konsyans lan, ki pou di w, a, entèl, tu sais, sa w sot fè a la, li pa bon non. Sa w sot fè a la, li stupide wi. Epi kounye a, ou vin gen yon remò vi avèk sa ke w fè an. E sa gen dwa rive ke si moun ou te ofanse an pran w, w al kote l, gen dwa mennaj ou, madanm, tout sa. On fò, on sò, w al kote l, ou di entèl, tu sais, mwen vrèman regrèt pou sa ke m te di w la. Lè konsa ou aji antanke yon moun ki gen konsyans, en. E non sèlman sa tou, ou aji tou antanke yon djètlemenn. Kote ke ou di avèk moun sa ke ou admèt moun sa ke m te ofanse w, mwen eskize m bò kote w pou sa ke m te fè. Nan emisyon yè a m t ap pale de vyolans. Mwen te touche ti pwen sa wi. Konprann? Mwen te touche l tou piti. Men, jodi an la, vi avèk sa ke mwen pa t ko wè videyo a. Konprann? Mwen pa t ko wè videyo a. Mwen te jis tankou li de kòmantè ke yo fè sou videyo a, tou sa. Mwen pa t ko wè l. Konprann? Men jodi an, zanmi m yo, Ayisyen parèy mwen yo, kit w ap viv an Ayiti, kit w ap viv nan letranje, nan dyaspora. Jodi an la, mwen pran tan, mwen pran san m pou m gade videyo a. Videyo kòm kwa ke kote gwoup gang Kanaran ap bat yon jèn demwazèl. Mesye, mwen pran san m pou m gad videyo a. M ap, nan tèt mwen m ap poze tèt mwen kesyon, m ap di, mesye sa yo ki ap fè vyolans sa sou demwazèl sa. Èske yo pa reflechi avèk yon ti sè yo ke yo genyen? Èske yo pa reflechi avèk yon pitit yo? Men mwen vin santi jan ke m t ap di nan emisyon pase an, se nivo sovajri sa ki vin rive nan sosyete. Ou vin jwenn yon sosyete w ap viv, kote ke yon moun ou te ka atann ou trè byen ke mesye sa yo, ki se de bandi, ou di bon, se de moun ki te kapab komèt jan de aksyon sa, paske via espas kote y ap fonksyone, moun y ap kotwaye, paske jan wè lòt moun te kapab di chèf ki chèf yo ap fonksyone, w ap di konsa ke ou te ka atann sa nan men mesye sa yo. Men omwen, m panse ke nan sa ki fè nou menm Ayisyen, Ayisyen an, ki se ospitalite ke n genyen pou lòt moun, lòt pèp, jan sa te fèt nan istwa nou, kote ke nou konn mennen batay, al ede lòt pèp batay. Sa vle di ke gon bagay ki nan nou menm, ki fondalnatal nan nou menm. M pa konn si nou konn viv sa, mwen menm mwen te konn viv paske m te konn al pase vakans che ma granmè a Ansavo. Melina, mon cheri. M konn ale paske mwen konn rete pou m wè lanmou ki gen lakay moun yo, apresyasyon ki gen lakay moun yo. Lè yo wè w, kòman ke yo apresye w. Kounye a m vin santi ke m ap di, nan dimansyon peyi sa rive la, monchè nou menm antanke jounalis, nou gen anpil travay pou n fè. Paske peyi an, sou tout fòm li kraze nan men nou. Peyi an kraze nan men nou, nan machin ki ap founi ba nou moun sa yo ke m wè la, apre 15 oubyen 20 tan. Ou konprann? Nan machin ki ap founi, ki ap, m te kapab di, ap kale kalite de moun sa yo, mesye, m ap swiv nan videyo sa. M ap wè kòm kwa ke nèg yo ap fè vyolans lan sou demwazèl lan, ou santi tankou pa gen oken pitye pou yo menm, pou demwazèl lan. E m panse tou se bon moman tou pou m pale avèk jèn nou yo, jèn fi nou yo. Medam, Bondye fè nou wè tout bagay. M panse ke sa ke nou wè nan videyo an, jèn demwazèl sa ki li rive an, jan l ap sibi vyolans sa, m panse ke nou pa epanye tou. nou pa epanye. Yon ti sè nou pa epanye. Pitit nou pa epanye. Kouzin nou pa epanye. E jounen jodi a nan emisyon an m te vle pale sou enfliyans. Sijè emisyon m nan jodi an se enfliyans. Si mòd de vi sa nou konn mennen ki koz ke asireman ke nou pa bezwen moun esplike nou jèn demwazèl sa ki ap sibi tout sòt de vyolans sa, l ap sibi l se via frekantasyon l. Paske kisa ke mesye yo repwoche l, kòm kwa ke li ap kouche avèk youn nan, yon chèf oubyen l ap kouche yon lòt. Sa vle di ke se yon moun ki ap kouche avèk swa yo plizyè nan baz la. Se sa ke yo ap repwoche l. Premyèman, m wè frekantasyon demwazèl sa. Paske je rassure. Gen de nèg jèn dam sa, jèn demwazèl sa t ap frekante, san te kache, si nèg la ta aprann konnen ke l ap kouche sou li menm, l ap twonpe l, yo bon djètlemenn tankou Simeon Jean Ronald, si m ta vin okouran de sa, m t ap jis di, entèl, ann kite sa. Mwen asire w, menm yon move pwopo pa t ap sot nan bouch mwen, alevwa m ta di konsa ke pou m ta pral frape fi sa. M vle fè w santi frekantasyon se youn. Ou wè m mete de kad de figi devan w la. Mesye sa yo ki gen zam nan men yo an, kè lanfè nou non. Pa etone w wè apre aksyon sa k pase a la. E kounya gwoup nèg sa yo, bèkòyonswa ta idantifye baz la, e kounye la fanm pral vin jwenn yo? Ou konprann? Pa panse sa k pase a la. Bon mwen m panse sa k pase an la, si nèg sa yo ta gen fanm ki konn vin jwenn yo nan staff kote yo ta ye, m panse ke m pa di medam yo pou pa al jwenn yo paske m pa konnen kondisyon k fè ke yo pa jwenn yo an. Men nèg sa yo ta dwe yon anbago. Jan konn ye nan langaj kreyòl nou an. Tout medam ki ta dwe konn frekante espas sa ta dwe ba nèg sa yo anbago pou yon semèn oubyen pou 10, 15 jou. Nèg ki ta fè aksyon vyolan sa. Fanm, tout fanm. Men ke lonswa fanm nan espas sa, yo ta sipoze solidè ak demwazèl sa ki sibi outraj sa, ensil sa ke l sibi an, anba men mesye gang sa yo. Jan m pale w premyèman, se frekantasyon an, pandan ke jèn fi, premyèman ou pral panse avèk frekantasyon an. Paske gen de moun ou frekante, ou sijè a tout ensil, tout sa ki rive an la. Wi se vre peyi an di, ou bezwen viv. Defwa ou konn gen pitit ou bezwen okipe pitit ou. Men m panse ke pa gen pi bèl bagay w ap kite pou pitit ou. Ki se renome w, ki se moun ke w te ye an, ki se sa ke w ap vann kòm moun. Sa w konn ap vann te kapab di kòm pawòl nan sosyete kote ke w ap evolye an. Pou yon moun wè pitit ou, pou moun nan di, a, pitit demwazèl sa, a se yon moun ki vrèman, ki vrèman fòt, ou konprann. Li konn, li edike pitit li byen, tou sa, li sesi, sela. Konprann? Li ganye vi l nòmalteman pou l ede pitit li. Sa vle di ke m panse se sa, se sa k t ap pi bon pou nou menm, medam, jèn de mon peyi. Paske lè bagay sa ap pase konsa, sa vrèman fè mal. E se bon moman tou pou m mande avèk minis kondisyon fanm nan, madam, Lè w ap gade bagay sa a, jèn demwazèl sa, kòman w santi w menm si w gen pitit? Byen kèlanswa ke pitit pa w pa t ap janm rive la. Li p ap janm rive la. Bon, pitit pa w pa menm sou tè a menm. Li pa menm nan, sou ti bout tè sa a menm. M panse sa. Alevwa pou l ta twouve l nan kondisyon parèy. Se sa k koz anpil defwa, gen de moun sou rezo sosyo, gen de bagay yo konn ap di. M konn chita, m konn reflechi, m konn di se paske reyalite moun sa ke moun sa yo ap viv lan e se di reyalite sa Moun sa, anpil dè fwa, moun sa yo ki gen jan de diskou sa yo, se de moun ki ap viv aletranje, nan dyaspora, yo pa konn reyalite sa vre. Dè fwa, yo konn pa menm soti nan katye popilè menm. Paske m raple m yon lè, yon dam k ap fè yon sèl chirepit, yon sèl goumen, kòmkwa ke sou rezo sosyo, yon moun yo te ka rele ki se enfliyansez, l ap pale de kòman li menm, Si l ta pran yon tèl jèn, tèl jèn bandi, tèl bagay sa yo, kòman l t ap fini avè l, kòman l t ap tiye l, kòman l t ap bagay. L ap vann yon diskou parèy. E menm dam sa, kèlke semèn pli ta, li poste yon foto yon pitit li k ap gradye. A se, a m kontan pou entèl gradye, tèl bagay, tèl bagay. E nan kè mwen di, èske w pa panse madam entèl si Jèn sa yo ki nan katye popilè a, ki ame oubyen peu enpòt, ou mande pou detwi, pou tiye yo. Petèt, si yo te gen yon manman tankou w, yon papa tankou papa pitit ou an, mwen asire w, wout sa yo pran, yo pa t ap janm pran ladan l, yo pa t ap janm swiv li. Ou konprann? E se parèy lè w ap gade jèn fi sa yo, y ap sibi jan de outraj sa yo. E se vrèman di, w ap di kote peyi an, kot leta peyi an ye, poukisa se konsa lavi jèn yo ap fini. Èske m ka di w pou kenbe fèm nan kondisyon peyi sa ye la, ou menm yon jèn fi? Ou menm yon jèn gason, sitou ou menm jèn fi. M pa pral pote okenn jijman kont nou men m konn poukisa paske anpil lè fwa ou konn lè ou konn poukisa ou chwazi jije yon moun anpil lè fwa gen moun se sa l fè pi byen. Jije lòt moun, kondane lòt moun. Men san ke li pa bezwen konnen kondisyon lòt moun nan ap viv lan. Èske m ka di w kenbe fèm? Pa frekante jan de moun ou wè ki ap fè vyolans sou demwazèl sa, ap imilye l nan kondisyon sa. Èske m kab di w non? M p ap janm di w non. Men, m ap kite konsyans ou, ki se jij la, jije w. E non sèlman konsyans ou, panse ki se jij ou jije w, E m ta konseye w pou yon bon enfliyansez. E se yon bèl bagay lè yon fanmi ou wè w tèlman fè efò nan vi w, ou wè w tèlman jere tèt ou byen, epi w wè nan fanmi w yon ti sè k ap vini. Yon ti kouzin, yon ti nyès k ap vini di, Waw, matant mwen fè fyète nou. M ta renmen yon jou sanble avèk matant mwen. M ta renmen yon jou gradye nan tèl oubyen tèl bagay menm jan avèk matant mwen. Mwen ta renmen yon jou, jan m wè matant mwen, se li menm ki tèt fanmi an, k ap sipòte fanmi an. Mwen ta renmen yon jou ede matant mwen lè gen yon bagay k ap fèt, paske pa sèlman matant mwen, men m ap oryante lavi m, m ap bay vi m yon nouvo chemen sou fason ke pou mwen menm, pou m kapab itil avèk fanmi an tou. Non sèlman itil avèk fanmi an, e m panse ke demwazèl sa, bagay sa rive l nan videyo a la, pa gen okenn moun ki pral di yo se fanmi l. Poukisa? Paske Sa k rive l lan, li ensiltan. Men, lè w viv dwat, lè w viv byen antanke jèn fi, lè w fòme tèt ou, lè w konnen pa gen pi bèl bagay w ap kite pou moun k ap vini, e ou menm tou, pa gen pi bèl bagay ke w ap vann, ki se moun ke w ye an. Imaj w ap vann nan sosyete a, kòman moun konprann ou. Se pa bèl, kòman bagay rele sa yo, lace nan tèt oubyen bèl pantalon, konprann. M panse nou ta sipoze ap reflechi. Wi videyo an li vrèman ensiltan, vrèman mechan, men m ta renmen nou tire leson pozitif ki ladan l. Leson pozitif se, kisa k mennen demwazèl sa kote l rive an la, jan ke m te montre nan emisyon an, gon moun li t ap frekante, menm lè l ta twonpe l yon gwoup de moun, moun nan t ap jis di entèl ok, pa gen pwoblèm, nou kite sa, bagay sa yo. Men li menm, sa k rive l lan, gwoup de moun sa yo, se konsa moun nan chwazi trete l. Se konsa yo chwazi imilye l. Ki vrèman tris, zanmi entènot. E pa gen lòt mwayen ou kapab enfliyanse yon moun. Ou kapab enfliyanse yon sosyete. Se lè ke ou menm ou chwazi fòme tèt ou. Se lè ke ou menm ou chwazi soufri pou avanse. Chay Sandra di ke m pa jwenn son non. Teknisyen an, m pa konnen si son an nòmal, petèt byen avan Chay Sandra te di nou sa. M panse ke. Ebyen, ok. Chay Sandra, chè, nou jere son an pou ou kounya, nou pa konnen si son an rive lakay ou nòmal, paske nou jere l pou ou. Mèsi Chay Sandra, mèsi Chay. Paske emisyon an se pou ou menm l ap fèt. Une fwa ke ou wè yon remak, ou kapab di nou sa. E m di deja avèk ou menm zanmi entènot, emisyon an ouvri pou nou resevwa w apèl. Se toujou avèk 4 45. Sa vle di ke ou menm ki ta renmen rejwenn nou pou yon apèl, pou fè yon ti bat bouch ansanm avèk nou menm, pou di nou yon ti pawòl de sijè ke nou t ap pale, de sa ke nou t ap pale, m te kapab di de sijè santral lan. Se ap yon plezi pou mwen menm pou m resevwa w nan emisyon pa w lan ki se La Jeunesse en Granmoun. Ou kapab chwazi rele mwen sou Ou kapab chwazi rele m sou nimewo pa m ki se 31 43 54 50, sou WhatsApp tou, 31 43 54 50, e konsa tou ou kapab rele m sou Messenger, oubyen avè m sou Facebook, oubyen ou menm ki te gen nimewo WhatsApp mwen deja, se fason ke pou kapab fè yon ti pale de sijè ki ap domine aktyalite an, paske se ap yon plezi pou nou menm pou nou resevwa w, zanmi entènot. A 4 è 45, nou ta sipoze resevwa apèl. E ou menm deja ki branche, ou menm ki ta bezwen fè ti pale avè nou, sou nimewo sa ki se 31 43 54 50, 31 43 54 50, w ap kapab rele m sou WhatsApp, oubyen tou si w byen avè m sou Facebook, rele m sou Messenger, de fason ke pou kapab fè ti pale ansanm avèk nou menm. Paske emisyon Lajenès an Granmoun se emisyon pa w. M di deja mèsi avèk pataj ou yo, mèsi avèk jèm, mèsi ak kòmantè yo. Wi zanmi entènot. Enfliyanse. Pou rive yon pwen pou enfliyanse sosyete ke w ap fonksyone, li pa rive lòt, li pa ka fè lòt mwayen pou rive enfliyanse lòt moun, se lè ke ou menm ou chwazi fòme tèt ou. Konprann? Lè m di w fòme tèt ou, se ale lekòl, aprann yon bagay. Paske se sa yo k pral koz ke w ap rive yon pwen nan sosyete an, moun pral respekte w. Ou kapab rive yon pwen tou, moun kapab chwazi di bagay negatif sou ou menm, paske ou konnen kòman sosyete ayisyèn nan fonksyone. Sa ka rive jounen jodi an la, gon dal bagay de Siméon Jean Ronald, petèt ou pa t konnen. Pa etone w, apre kèlke mwa la, ou ka sezi wè de moun gen dwa ap di de bagay sou mwen. Ki te kapab vre, e konsa tou ki kapab tou de bagay ki envante. Men sa ki pi enpòtan, se kite lòt moun reponn pou ou menm. Paske mwen asire w, w ap jwenn de moun nan sosyete an ki konn non w, ki konn pakou w, k ap di, a, m pa kwè non. Sa ke entèl, sa ke y ap di sou jenòm nan. Paske se timoun ki te leve ansanm avèk nou, tèl bagay, tèl bagay. Men kèlkanswa, se lavi e se reyalite ayisyèn nan. E pou rive enfliyanse lòt moun, jèn, pou rive enfliyanse ti sè w lan, pou rive enfliyanse ti frè w lan, pou rive enfliyanse sosyete w ap fonksyone an, se pa ka fèt lòt fason. Se lè ke ou menm ou chwazi yon egzanp, ou chwazi yon modèl. Chwazi yon egzanp, chwazi yon modèl, kote ke w ap vann yon bagay ki pozitif, e avèk sa w ap wè ke kòman moun ap apresye w. E si m ta gon bagay mwen menm m ta pwomèt avèk jèn parèy mwen yo. Mwen m vle toujou kenbe liy dwati. Men ke yon swa m konnen m pa pafè. E mwen asire w, Si m konnen m te ka pafè, m panse ke m pa t ap janm kapab rive pafè. Paske yon sèl mwen t aprann ki te atenn lapèfeksyon, yon sèl òm ki se Jezi de Nazarèt. Sa vle di ke w ap toujou jwenn moun ki renmen w, w ap toujou jwenn moun ki pa renmen w. Men lesansyèl se jis ou menm. Viv pozitif. Pa kite moso pen jodi an fè w pèdi pèsonalite w pou lavi. Sèt jèn demwazèl la, asirman gen moun ki rekonèt li. E kounye a kesyon m ap poze tèt mwen, kòman l pral viv nan katye ke l abite a? Kòman l pral viv? Kòman lòt moun pral gade l? E li menm tou, kòman tou li menm li pral gade tèt li tou avèk sa k rive a? E sa k rive l lan, li vizib paske se rezo sosyo nou wè l. Men gen anpil lòt jèn fi ki nan konivans avèk mesye ame sa yo. Poukisa? Pou lajan. Pa pou lòt zanmi entènot, pou lajan. Sa rive yo paske chak jou. Yo pa pran lari. Yo pa fè la une sou rezo sosyo, men sa rive yo. Èske sa k rive yo an, menm jan avèk anpil lòt moun pral di byen sa k rive yo an rive yo byen? M p ap janm di l. Poukisa m p ap janm di l? Paske m konnen reyalite katye popilè yo. Mwen soti nan katye popilè yo. Gen de jèn gason, prezans mwen te konn di yo p ap janm fè aksyon mal tèlke al nan chimè, kenbe zam. Men mwen asire w, apre kèlke ane, yo vin gwo chèf gang. Gen ladan yo ki mouri, ki ladan yo nan prizon. Ki se de jèn ke m te konnen, ki te konn di sa avèk fèm konviksyon yo vre. Yo pa rantre kò yo nan gang, men pa fini ale. Poukisa yo pa fini ale? Paske soufrans lan vrèman di pou yo menm. Yo rive nan wout, yo pa ka kontinye. Yo lèse tonbe. E se parèyman tou, gen de jèn ki chwazi antre nan gang, se pa t sipò yo pa t jwenn. Paran yo gen mwayen, men yo chwazi fè vwa sa. Poukisa? Paske yo renmen lajan fasil. Oubyen tou, yo bezwen gen plis. Men kòm yo bezwen gen plis, men sa ki rive yo. Men avan tou, m vle rann responsab tout sa k ap fèt nan katye popilè yo. Avan tou, mwen vle responsab Leta. Paske m p ap di paran. Poukisa m p ap di paran? Paske, poukisa m pa mete paran an premye, m mete Leta an premye? Paske, sosyete yo gon jan yo dirije. Leta, se li menm ki la pou mennen bak sosyete an. Nan ki sans mwen di Leta? Nan yon sosyete w ap toujou jwenn vakabondaj, w ap toujou jwenn nèg sa k nan tèt li se mache ansent pitit moun, lage pitit moun san l pa pran responsablite l. Men w jwenn yon Leta ki la pou di entèl, si w ansent fi an, menm lè w pa ansanm avè l, ou dwe pran responsablite w, jwe wòl ou antanke papa. Sa vle di ke mwen vle rann responsab an premye Leta. Paske se Leta ki la ki pou mete nòm yo. Se Leta ki la ki pou mete baryè, baliz pou endividi an ki ap viv nan sosyete an. E m kapab menm di tou, m ap mete tou, ou menm popilasyon an. Paske sa ki rive nan peyi an la, sa n ap viv jounen jodi an la, ensekirite an, vyolans sa a nou vin santi frè, sè ayisyen nou an, nan tout kouch, bagay ou pa t ap janm ka panse, ka imajine. Tèl gwoup de moun nan sosyete an te kapab. Ou vin santi nan peyi Dayiti, pa gen okenn gwoup moun ki epanye. Ou tande non moun yo site nan tout bagay, san pa bezwen fè pèsonalite. Ou vin santi se yon peyi w ap di, ou pa jwenn moun ki pou enfliyanse w. Ou pa jwenn moun pou di m ta renmen sanble avèk entèl. E de moun ou te kapab di konsa ke m santi m ta vle fè konfyans a entèl, m santi m ta vle apresye entèl. Epi pou wè nan kisa moun nan pral fè yon betiz, ou menm pèsonèlman ou pral vin rive yon pwen w ap dechi de moun nan. W ap di wòw. Anpil lè fwa gen nan menm ki konnen se lè yon moun vòlò. Se lè yon moun tiye moun, moun nan malonèt. Men gen anpil lòt bagay tou. Lè w ap bay manti, lè w pa respekte moun, se yon gwo bagay sa ye. Responsab premye m ap pran mwen menm se Leta. E dezyèmman tou se ou menm sitwayen an, sitwayen yo paske nan tout sosyete ap toujou gen nèg, fanm ki ap wè tèt yo, k ap di prezidan entèl oubyen kandida entèl ban m yon moto. W ap toujou jwenn nèg, fanm ki pa panse pou 5 an, men k ap panse pou yon jou. E sa koz ou wè yo kapab pran 1000 goud nan men yon moun pou vote. Men nan tout sosyete gen moun k ap panse. Gen sitwayen ki kapab enfliyanse lòt moun. Se sa k koz ke nan kòmansman emisyon m lan m te di w, m ka fè yon emisyon se 10 moun ke m genyen k ap swiv emisyon an. Men nan 10 moun ki genyen m ap swiv lan, m gen 10 lidè. Paske se pa tout moun k ap chita, k ap tande pawòl entèl. Se pa fasil, gen moun ki p ap swiv diskou ke yon tèl moun sou rezo sosyo ap bay. Poukisa? Paske li menm se pa sa l ap chèche. Men ou menm, si w jwenn diskou mwen menm oubyen yon lòt ap pote, ou santi ke se diskou sa nou bezwen pou sosyete an, sa w ap fè, w ap ankouraje l. W ap sipòte l. E m te di, 10 moun sa w gen k ap swiv ou an, se 10 lidè l ke l ye, sa vle di ke 10 moun sa yo se moun ki kapab enfliyanse prè de 100 lòt moun. Sa vle di, zafè si yon moun gen emisyon, gen nenpòt 800 000 moun ap swiv li. Men 800 000 moun ki ap swiv li an, se de moun ki pa lidè. Se de moun ki pa ka enfliyanse lòt moun. Sa vle di ke mwen fè w konprann ke ou menm antanke jèn ki lidè, jèn ki gen kapasite de refleksyon, ou gen pou ankouraje sa daprè ou menm ou wè ki pozitif. Moun daprè ou menm ou wè ki ap fè efò. Paske batay lan li pa ni youn li pa ni lòt. Batay pou nou mennen jounen jodi a la, se yon batay denfliyans. Kòman nou pral enfliyanse jenès k ap vini an? Ki travay nou menm antanke jèn k ap viv jounen jodi a, kòman n kapab kontribye pou fèb rès sa ki rete nan katye popilè yo? Kisa n ka fè pou yo menm, nou menm jèn ki di nou p ap kenbe zam, nou menm jèn ki di nou p ap al nan kidnaping, nou menm jèn ki di nou p ap livre kò nou nan aksyon dwon nan peyi an. Men fèb rès sa, rès ti jèn sa yo ki ap viv nan katye popilè yo, kòman n ap fè nou menm pou n enfliyanse yo? Sa m di an fò. Men m ap di w, si nou ap mache gaye, nou p ap kapab jwenn yo. Fòk nou kolekte, fòk nou konekte. Èk sa, non sèlman n ap kapab al dèyè yo, men n ap yon fòs de presyon tou avèk Leta, moun k ap dirije nou yo. E poukwa pa tou nou menm, apre 5, 10 an, nou va Leta. Nou kapab, nou fòme pou sa, nou gen kapasite pou sa, nou gen kouraj pou sa. Nou se lajenès an granmoun, nou kapab. E m raple w, m te di w sa, zanmi entènot, ke emisyon Lajenès an granmoun, se pa yon senp emisyon. Emisyon Lajenès an granmoun, se yon mouvman. Yon mouvman revolisyon. Mwen di w sa deja. Lajenès an granmoun pa yon senp emisyon. Lajenès an granmoun se yon mouvman revolisyon. Se yon mouvman ki kòmanse avèk pawòl la. Paske o kòmansman etè lapawòl. Paske nou p ap ka konekte, nou p ap ka gwoupe si nou youn pa konprann lòt. Si nou youn pa chache konprann lòt. Paske se sa yo mete nan peyi an ki koz ke nou rive la. Yo mete yon divizyon antre nou menm pou nou youn pa pale avèk lòt. Yo kreye èn nan mitan nou pou nou youn konnen ke lòt la se ènmi w. E pa poutan, se yo menm ki ènmi nou. Yo fè nou pa ka pale antre nou menm. Yo fè nou pa ka diskite antre nou menm. Jèn demwazèl sa, ki pran enchi sa, imilye nan dimansyon li imilye an, m ap di kouraj avèk li menm. Chè a ki sa k rive w lan la, li tire w leson. E non sèlman ou menm, men lòt jèn fi, li tire w leson. Pou yo konn trè byen ke yo pa p mouri kite lòt bagay ke se pèsonalite yo. Yo pa p mouri kite lòt bagay. Paske lajan sa w ap goumen pou li menm nan, bèl rad sa w ap goumen, w ap fè tout sa k mal, lace oubyen pou fè zong ou, tout bagay malonèt w ap foure kò w ladan l. Moun pou pa t frekante w ap frekante pou jis gen lajan, pou jwenn kòb. Men, w ap pa fin reyalize ke tout bagay sa yo pwale avèk yo menm. Pa gen lòt w ap kite pou ou menm, kite pou fanmi w, pitit ou, ki se moun ke w ye an. E ki moun ou ye? Se yon moun kote ke y ap ensilte, y ap imilye an gran piblik. Non. Men se pou fòme tèt ou. Ale lekòl paske se sa ki meyè lan. Fòme tèt ou ale lekòl paske se sa ki pi enpòtan. E salitasyon avèk Yves Nathanaël. Mwen salye w Yves Nathanaël e m salye gran frè w tou Jonathan. M salye Mesye Noël. La jeunesse an granmoun pim pim pim. Zanmi entènot, emisyon pa w lan rive nan bout li paske nou pral met fen. Nou di deja mèsi a ou menm pou sipò ou. Mèsi a ou menm pou kòmantè w. Charles Sandra, mèsi chè pou remak sa ke ou te fè nou wè an, ki se m pa jwenn son non. Nou te jere son an pou ou menm Charles Sandra. Mèsi e m espere ke vandredi si Dye ve a 4 è 5 è w ap rejwenn nou. E m ta renmen ou di nou Charles Sandra kote ke ou branche son fason ke pou nou kapab salye w chè, dakò? Pou n salye kote ou ye an nan non ou. E salitasyon ak Makachou Derogène, mon cousin. Salitasyon a ou menm. Salitasyon avèk staff JL Magazine nan. Salitasyon a Tercy Luckson ki te jèm emisyon an. Salitasyon a Mika Love Lucie, ma cousine chérie. Salitasyon a Enock Guérissin. Salitasyon a Charles Sandra. Salitasyon a Makachou Derogène. Salitasyon a Philistin Jordany, mon cousin. Salitasyon avèk Moïse Derose. Moïse, salye ou menm, salye madanm ou avèk timoun yo nan Chili. Kontinye kenbe la frèm, kontinye ret pozitif. Mwen menm se yon plezi pou mwen Moïse a chak fwa ke mwen pibliye bagay sou paj ou paske depi an Ayiti ou te renmen travay ou rive aletranje se toujou menm bagay la. E se konsèy tou m ap pote pou chak grenn Ayisyen. A chak fwa ou kite peyi ou al yon lòt kote, ou vin anbasadè peyi an. Kidonk, lè y ap wè peyi an se ou menm y ap wè. Sa vle di ke feedback pozitif de Ayiti an, ou dwe bay li lòt bò an. Nan ki sans kote ke w ap aprann, w ap fòme tèt ou, w ap viv, zanmi m. E se yon plezi pou mwen menm, a chak fwa m wè frè ayisyen nou yo, y ap kenbe fèm, y ap fonksyone nan pozitivite, yo pa lage kò yo nan sa ki mal. Mèsi a ou menm pou jèm, mèsi a ou menm pou kòmantè, pou pataj. Emisyon pa w lan rive nan bout li zanmi entènot. Pwochen randevou nou se va pou vandredi si Bondye ki bay lavi an pa pran lavi l, li ban nou lanmò. Lajenès an granmoun, pim pim pim.